pale pawòl ou pral pale o non de Jezi. Amèn. Pa kite anyen distrè nou tande. Bondye beni nou. Dyab la fonksyone. Bondye beni nou. Bondye bendiga nou. E avèk nou le mesaj de la parole de Dieu. Bondye beni w, Bondye restore w. Non pa mwen se Diaspora Chrétien Modèle, m soti nan peyi Etazini, men Bondye gen prezans li la jodi an ki kapab la pou preche lapawòl Bondye. Ke nou pap tèlman rete ansanm avè w, n ap jwenn lekti nou se nan Sòm 32 le vèsè premye ki di, Ala bon sa bon pou yon moun lè Bondye pa gade sou fot li fè, lè Bondye padone peche l. E liv sa a se David menm ki te ekri l. E se nan bay pi devan pou plis detay David ap fè e tout moun konnen kiyès ki te David la, nou konnen nan ki lye David soti e nan ki lye David ye e ki bò David, ki konviksyon David, ki desizyon David. Ke Bondye beni nou. Se konsa, kòm komite legliz la di yo bezwen pastè a nan yon ti moman, nou pral koute sa yo pral di. Mèsi. Mèsi. Map di nou sa. Pawòl sa pa byen ezi non. Pou jan m wè misye chèlbè sa, li sanble ak yon gwo jènjan wi. Kisa w di? Jan w tande l la, sa pa pawòl byen ezi. On predikatè ki sot lòtbò, pou dat ap priye Bondye. Genlè se paske w manke yon ane pou fini doktè a ki fè w pa ka gade pou yon bon prèch li preche. Ou kwè pale konsa, bòy pawòl. On blan wi, ou pral leve nou lòt semèn nan wi. Sa a, m pap pran l nan men w non donk. Genlè vant ou plen may moulen ki fè w pa ka rakonte sa w. Bondye beni nou. Pastè m gon revelasyon pou legliz la. Predikatè sa e pa vle Bndye non. Bon lap preche kisa se mizè. Gen legliz ap dòmi. Alò, ou wè lap preche san se mizè, legliz ap dòmi. Banm di w, yon, ou menm, ou manke anpil pou doktè. Dezyèm, ou menm, jan w ye la a, fò w ta manje anpil. Ou manke kouraj pou Lesentespri desann sou ou, paske si Lesentespri jwenn ou konsa, li ka touye w. Lesentespri pa desann sou yon moun konsa. Mesye, m pa konprann sa nou wè m ap di m nan. Ou pa tande sa nèg y ap di, predikatè a ki fin preche a, yo di prèch la pa vin de Dye. Men e ou menm pastè, sa w wè de sa yo di a? Prèch Bondye monchè, prèch Bondye! Ou asèpte de prèch la yo sot ba li la, èske ou wè sa w ta di byen de Dye? Ou pa asèpte l ou menm? Non mwen menm m pa asèpte. Men sa w wè de sa? Paske misye se yon jènjan ki vin nan legliz la pou devore legliz la. E pa kounya m sot jwenn misye ap koze a jèn medam yo dèyè a. Sa e ou kwè sa? A pito, a yo vin legliz la, on ekonomi legliz la, ou vin kraze legliz la. Talè m pa mete w sou ban la. Viza m nan lanvi menm pèdi wi. Gade kò nou la. Hello. Bonswa mesye. Sa mesye sa gen la? Depi kilè w te pale anglè? Oh, ki m son diaspora, m soti Etazini, m pa isi a, m pa vin pase isi a avèk papa m. Ou son diaspora? Kote diaspora? Oh, bon, ou pa konprann? Non, m pa konprann. Kòman w rele silvouplè? Non pa m se Chans mwen pa pèdi mesye. Oh bèl ti non, m ta renmen marye non sa avèk non m. Avèk non w? Wi. Fò m ta wè si m ta kòrèk. Non an te wè m tou demwazèl. Kòw ye la silvouplè? Arèt mwen non mesye. Ok, èske m ka pa vizite w lakay ou? Ok, pa gen pwoblèm. Hello, my father. Yes. I'm in the capital. And you? Yes, yes. Okay, and again. Understand? Non, m ka konprann ke si la premye fwa ou wè m ou pa rekonèt mwen, m ap jis ba w fo. M konprann ou, men ki bò ou rete nan zòn nan la? Èske m kapab vizite w lakay ou, pase m fè plis pale ansanm avè w, pafwa ke m prè de ale, èske ou gen paspò? Wi m gen paspò. Si w vle, lè m vin antann avèk manman w, m ka tou vole ansanm avè w ke m pa prete pou deside ale. Mèsi pastè, mèsi, mèsi. Ok, mèsi. Hello. Mesye, sa k ap fèt? Mwen kontan wè w wi. Se yon bèl ti moun nan zòn nan wi. Mwen ta renmen rete an kontak ansanm avè w. Mwen ta renmen rete an kontak ansanm avè w. Kòman w rele silvouplè? Non pa m se Dyaspora Kretyen Modèn. Chans w ap pèdi, o trè byen sa, e de chans w ap pèdi, m panse ke trè byento m deja la. Ki bò w te nan zòn bò isi a? O, èske m kapab vizite w lakay ou fè plis pale? Trè byento, se pou vin pase yon ti tan isi a avèk monnonk mwen, m pa moun isi a. Trè byento gen pou m ale Etazini. Èske ou ka fè m kado nimewo silvouplè? Ok, pa pwoblèm non, trè byento m panse m ap rele w. Ok? Mèsi, n ap pale toutalè. Mouche, mouche, mouche. Mwen kontan wè w wi. Non cheri, lavi an vas. Ou pa konn ki m ka gen ansanm avè w. M pa konn w ap chat men ou pa konnen kisa kapab rive pou rive ansanm avè m. Oh cheri, jan w ye la, monchè, w pa monchè, ou pa konn tankou lawouze. Oh, sa ta fè mesye, se pou pa vle, li pa fè tout tan pa tande monchè. Kòman w ye silvouplè? Se pa pou rete konsa, oh, trè byen, bèl ti non. M ta renmen marye non sa avèk non. Men ou pa konn kòman m rele. Ou pa konn kòman m rele demwazèl, bon ki moun mwen ye, ou wè vwa konyèt mwen. Chi, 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 non pa m se Dyaspora Kretyen Modèn. Yes. Wi, èske m ka vin vizite w lakay ou? Non, san pwoblèm bay sa yo. Se pou lajan bay fasil. Eskize m. Hello, my father. Yes. I'm good, I'm good, I'm good today. Yes, and you? I'm very speak with you today. Yes, yes. Speak me again. You understand? Wi, trè byen. Ki bò ou nan zòn isi a? Non, m ka konprann pou ki yon moun wè pou la premye fwa, ou jis ou ka pa konprann, m pa ba w fot. Ki jou ke m kapab wè w pou fè plis pale, bay sa nou planifye, pou ki trè byento m vin fè yon mwa isi an avèk papa m, men jan m wè peyi an ye m pap rete. Ok, pa pwoblèm, m ap pase wè lakay m la pou fè plis pale epi ke m ka tou ansanm avè w. Ok, mèsi. Woy, kote zanmi m yo? Apa m pa janm wè zanmi m yo? Kote yo? Apa m pa janm wè yo? M tèlman anvi pale avè yo, m gen zen pou yo! Mwen pitit, m gen plis zen pou ou. Oh, ki zen ki la? Pitit mwen, kote dyaspora? Oh, ou menm tou, ebyen, nou pa zanmi pou granmèsi? Ebyen, ke ou konnen non an, Bondye beni non an, ebyen ke Bondye ap fè travay. Bondye fè m konnen m rele chans mwen m pap pèdi. Pitit, m pral montre w mennaj mwen an. Oh, m pral montre w mennaj, oh, ban m di w yon bagay pitit, mennaj mwen an se moun legliz, epi tou se yon dyaspora. Pitit, m pa konn kiyès mennaj nou an ye, mwen menm, mwen menm, kòm chans mwen pap pèdi, m ap tou pran chans mwen la. Fanm nan se yon dyaspora wi. Oh, ou menm tou? Wi. E ou pitit, di m non. O dyaspora wi, ou pa t wè sa k ap preche talè a? Oh non, non, m pa t al legliz non, m pa konnen. M te rankontre avèk yon bon ti jènòm, gade, pitit mwen, se mwa. Kretyen modèl ankò wi. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, a nenpòt lè n a fè rankont pou m ka prezante nou mennaj mwen, dyaspora. Epi lòt semèn nan pitit, se gade, se lòt nimewo m pral ekri w paske m pral pati. Mwen sa avyon m ap pran. Bondye beni nou. Avèk nou, zak legliz la, fò yo priye pou mesye a. Bondye beni nou. Resevwa mesaj. Bon, legliz fèmen zye nou. Selès Pè an Jezikri, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi yon dezyèm fwa ankò kote ke jodi a nou kapab kontinye pou nou vin tande pawòl ou ki pral pale avèk nou lè pastè. Bondye beni nou. E se pa pou dat e atèt legliz la t ap priye pou Bondye kapab voye yon moun ki pou ban nou yon fòs nan legliz la pou legliz la kapab leve. Sa fè lontan legliz la pa gen anyen. Men nou t ap priye Bondye pou l voye yon je vèt pou nou. Byento nou wè li pa je vèt, sa se yon je nwa men gen pòch li vèt avèk nou yon mesaj sou lapawòl de Dye. Bondye beni w ankò. Nou di Bondye mèsi dèske maten nou te gentan la e Bondye ba pèmisyon ankò pou nou di nou kapab la. E m panse ke gen anpil moun abitye avèk nou sa deja, nou pa panse dyaspora Kretyen Modèl. Men pastè di se wi m wè legliz antye an piti. M pa konn sa k ap pase. Legliz la piti, legliz la piti. Men m pa konn sa w konn chans mwen pouki mwen se sa m fè, ou gen moun dyaspora Kretyen Modèl nan depi moun nan vire sou lèzond. Li wè ki travay map fè mwen se rebati legliz, grandi legliz. Wi wi e se sa fè Bondye voye w la e yon moun konsa nou tap tann. Èske w gen paspò? Wi m gen paspò gras a. Oh trè byen, m pap kite w isi map vwayaje avèw kwè nap dirije sou Etazini. Ok sèl viza nou pa gen. Ok map nan met viza pou ou. Ok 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 nou tou ale. Trè byento. Wi jodi a nap jwenn nan pwogram nou nap jwenn lekti nou se nan Pwogram Facebook, vèsè WhatsApp a Messenger. Epi n ap vire ankò nan 1 Samyèl, chapit premye, vèsè premye, k ap di konsa ke l ap pale de twa moun ki se Èlkana avèk Penina avèk Àn. E plizyè moun ke Bondye ke Àn se te madanm Èlkana, Èlkana te gen de madanm, youn rele Penina, youn rele Àn. E fizikman, Nou konnen tout moun ki li nan pasaj sa yo wè kiyès ki Àn nan, kiyès ki Perina. Perina se te yon pèsekisyon li te ye pou Àn, paske Àn pa t ka fè pitit. E l te jis rive di konsa ke Àn, èske w pa wont paske ou wè tout moun gen pitit men ou pa gen pitit, ou sanble avèk minèt, ou sanble avèk bourik. E m panse nan zòn nan la, nan legliz lan la, gen anpil moun Bondye beni, gen anpil moun Bondye fè gwo bagay pou yo, gen moun ki pa t ka fè pitit nan plas Àn nan e moun sa yo kapab la. Si yo vle kapab avanse yo priye pou yo, ke pou gras sa ka kouvri yo. Paske ke gras ou sibi, fò ke gras sa toujou la avèk ou ka kontinye. E se konsa sa ye. Nou di Bondye mèsi. Amèn, amèn, amèn pastè. Bondye beni nou. Ok, ok, ok. Bon, nou gen medam sa yo, tout medam sa yo, se Bondye ki fè gras sa pou nou konsa. Nou tout gwòs ansanm nan legliz la, sa e pa senk non, e gwòs. E vre? Enben, nou met ajenou yonn a yonn nou pral priye pou ou. Priye avèk nou predikatè, nou pral priye pou medam yo. E predikatè nou pral priye pou medam yo. La. E. Oh, pastè, kiyès ou mete k ap vin priye pou mwen la? Predikatè, ou pa respekte predikatè a? Oh, predikatè, mesye. Wi. De tout fason, mesye sa p ap priye pou mwen. Poukisa? Non, m p ap kite l priye pou mwen. Poukisa? Non, l p ap ka priye pou mwen, pastè. Bon rezon. Si w pa di, fòk li priye. Poukisa l pa ka priye pou ou a? Pastè,